Coucou, bienvenue sou Jenny Loves Kitchen. Jan nou kapab wè sa, jodi an nou pral prepare legim. E sa n ap gen pou legim nou an, se vyann bèf. Mwen genyen krevèt ansanm avèk mwen. Krevèt yo pa fre, yo konjele. Mwen gen kawòt, berejèn, e mwen genyen konkonb, mwen genyen chou, mwen genyen fèy. Fèy sa rele aselga an espanyòl, e an fransè li rele bèt oubyen blèt. Donk nou kapab jwenn li nan nenpòt sipèmache e nan mache tou nou kapab jwenn li pou nou kapab achte. E mwen kwè ke nou itilize fèy sa plis lè n ap fè soup, tou sa. E donk se li menm ke nou pral itilize pou legim nou an. Pati sa ki nan bèf la se youn nan pati ke mwen renmen anpil, paske lè vyann sa li byen kwit, ti tras blan ke nou ap gade nan vyann nan, e lè l byen kwit, tout ti tras sa yo, yo gonmen nan vyann nan. M vrèman renmen l lè m ap manje pati sa nan yon vyann bèf, paske li gou. Li fasil pou kwit, li pa yon vyann ki di. Aprè mwen fin koupe yo, mwen ajoute yon ti ji zoranj e yon ti vinèg pou m kapab lave yo. Aprè mwen fin lave vyann mwen, mwen te deja gen epis blende ansanm avè m, mwen pa t bezwen pile ni prepare epis, mwen tou ajoute li ladan. E mwen ajoute yon bon kantite, mwen p ap mete sèl ladan piske epis lan li menm li gen tout bagay. Si lè vyann nan fin kwit mwen wè li manke, mwen ap ajoute ladan li, men mwen p ap ajoute sèl. Mwen ajoute yon ti ji zoranj kòm asid e mwen te gentan kale vejetal nou yo, legim nou yo, e pou m te kapab ekonomize tan an pou videyo a pa t twò long. Nou kapab wè kawòt mwen deja kale, konkonb, mwen deja pran pati nan chou ke mwen pral itilize an. Mwen deja fin koupe fèy. E la mwen gen berejèn nan ke mwen retire grenn yo ladan. Si ou ta renmen wè fason ke mwen retire grenn nan berejèn, mwen genyen yon videyo sou chanèl la. Anba videyo an, m ap kite link lan pou nou, konsa nou kapab wè teknik ke mwen itilize pou m kapab retire grenn yo nan berejèn nan. Kounye a, nou pral mete tout bagay yo nan yon chodyè, vyann, vejetal yo pou m kapab mete yo bouyi pou tout kapab kwit, pou legim nou an. Dabò, mwen mete vyann nan, nou konnen se vyann nan li menm ki pran plis tan pou kwit. E answit, mwen ajoute yon ti lwil ladan li. E mwen pa ajoute anpil, se jis yon ti kras pou si dlo an ta fini ladan. Konsa, vyann nan li menm li kapab kòmanse rousi pou kò li ansanm avèk lwil la. Mwen ajoute kawòt yo. Vejetal pa pran anpil tan pou kwit, guys. Chalè sèlman kapab kwit vejetal sa yo. E mwen ap mete tout nèt. M pa konnen si nou konn ranje legim nou konsa, si se apa nou konn bouyi vejetal yo, vyann nan apa, tou sa. Men depi lontan, se konsa mwen toujou fè l, se konsa m te konn wè yo fè l, donk mwen fè l konsa tou. Donk, nòmalman, chou yo, yo toujou kite yo tou antye, men mwen koupe yo yon fason pou lè m ap pile l, pou l kapab fasilite m tach la pi byen, yon fason pou m pa pile twòp. E nou konnen lè w ap pile legim nan, nou fè anpil skandal, donk mwen rache li jis pou fasilite m, pou m kapab pile l pi byen. E pou fini ansanm avèk vejetal yo, mwen ajoute fèy lan sou li, guys. Apre sa, m ap genyen pou m ajoute yon ti dlo ladan li. Mwen pral rense bòl kote vyann nan li menm li te tranpe pou m kapab pran rès epis li te genyen ladan l lan pou m kapab ajoute li. Mwen pa ajoute anpil dlo e se konsa mwen pral toufe l. Si lè mwen fin retire vejetal yo, vyann nan poko fin kuit, mwen kapab ajoute dlo ladan ankò pou li kapab fin kuit. Apre sa, mwen ap mete vejetal yo toufe e mwen ap pase nan preparasyon krevèt yo. Mwen pa gen anpil travay ke mwen pral fè nan krevèt yo. E yo vini tou netwaye. Menm si gen kèk nan yo lè w achte yo, yo pa netwaye, men sa yo mwen wè yo vini tou netwaye. Donk, mwen sèlman asire m ke rès trip ki nan krevèt lan yo sòti pou m kapab retire yo si genyen. E mwen ba yo sitwon pou m kapab retire, pou m kapab lave yo, guys. Mwen asire m, mwen gade yo grenn pa grenn pou m kapab asire m ke yo tout yo clean. Nou konnen, moun k ap fè l la, li pa janm pran san l vrèman pou l kapab retire tout. Donk, se ou menm ki pou fin fè travay la lè w fin achte l. Donk, se sa mwen fè. Apre sa, mwen seche li, mwen ap ajoute yon lòt bout sitwon ankò pou m kapab tranpe li. M ap mete yon kiyè epis ladan, menm epis ke mwen te tranpe vyann nan. Se ansanm avèk li mwen ap tranpe krevèt yo tou. E lè mwen fin tranpe li, m ap mete l apa pou l kapab pran gou pa l. Apre 1 è de tan, mwen dekouvri vyann nan. Mwen te mete l a fe ba yon fason pou l pa boule. Mwen retire vejetal yo, legim yo pou m kapab pile yo e osi vyann nan. E tou guys, mwen vle fè nou konnen ke Jenny Loves Kitchen sou tout rezo sosyo yo e n ap jwenn nou sou menm non an, Jenny Loves Kitchen. N ap mande nou silvouplè al sipòte nou sou chak grenn rezo sa yo, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Nou kapab toujou ban nou sipò nou sou yo. Si w se yon moun k ap use, k ap itilize rezo sa yo, pa bliye tape Jenny Loves Kitchen e w ap jwenn nou sou rezo ke ou itilize an. E ladan yo nou pibliye toutan. Aprè mwen fin mete vejetal yo nan lòt chodyè, mwen pile yo. Mwen pa pile yo ni twò fen, ni twò gwo tou. Mwen kite yo nan yon gwosè ki nòmal, ki akseptab. E kounye a mwen pral wousi vyann nan. Avan nou wousi vyann nan, nou kapab toujou verifye èske li kuit, e yon fason pou nou kapab mete dlo ladan pou nou kapab tann li fin kuit, pou l kapab byen kuit. Ok. Mwen ajoute yon ti sèl, mwatye magi, kòm mwen te deja di nou, e apa epis lan vyann nan te bouyi ansanm avèk li an, epis lan te gen tout bagay, mwen pa t ajoute anyen. Donk, kòm legim nou an ap bezwen sa yo, l ap bezwen sèl, l ap bezwen magi, mwen mete l. Si w se yon moun ki pa manje magi, se pa yon obligasyon pou mete magi ladan. Kounye a mwen ap ajoute sòs tomat ladan li. Nou kapab wè li tou konjele. Paske lè mwen debouche yon sòs tomat, mwen tou mete l konjele yon fason pou l pa gate, li dire plis e tou sa. Donk se sa k fè li konjele. Ok guys. Kounye a mwen ap brase li jiskaske sòs tomat la fonn ladan li. E aprè mwen fin byen wousi vyann nan, mwen ap ajoute legim nan. Mwen renmen legim anpil avèk diri blan, avèk sòs pwa nwa. E konsa tou li kapab sòs pwa wouj. E mwen renmen manje l tou avèk diri kole, li vrèman gou. E men legim nan li kapab manje avèk bannann, avèk sa ou vle guys. Èske nou menm nou kapab di m avèk kisa nou renmen manje legim? San m pa bliye di nou ke mwen ajoute sèl nan legim nan. E mwen te goute li, li manke sèl, donk mwen te ajoute li. Nou kapab toujou goute legim nan pou nou kapab wè kisa li manke. E petèt li kapab manke asid, nou kapab ajoute li. Ok, guys? Mwen ajoute krevèt yo, mwen pa sote yo nan lwil apa, mwen pa sote yo, mwen pa kuit yo apa. E nòmalman yo te pre-kui, mwen sèlman tranpe yo e mwen ajoute yo nan legim nan, men ou menm si ou vle, ou kapab sote yo apa. E nou kapab wè ke mwen pa mete piman ladan, men si ou vle tou, ou kapab ajoute piman, ou ajoute lòt bagay ke ou renmen nan legim. Ok, guys? E avan dènye engredyan ke mwen ap mete nan legim nan, se yon ti pèsi fre. Jan mwen te di nou an, nou kapab fè bouke gani ansanm avèk li, e nou ajoute ten, tou sa. E men mwen menm, mwen te prefere rache pèsi an, koupe pèsi pito. Donk, nou kapab fè li nan fason ke nou enspire fè l, fason ke nou konnen. Ok, guys? Pou fini, mwen ap ajoute yon ti lwil oliv nan legim nan, men dabò mwen etenn dife an ladan. E sonje ke lwil oliv pa konsome kuit. Donk, pou nou kapab jwenn pwopriyete ke l genyen ladan l yo, nou dwe konsome li frèt. E donk, nou pa dwe ni fri l e ni kuit li tou, guys. Konsa, kolestewòl nou p ap ogmante. Ok, guys? Donk, nou dwe ba l yon bon itilite pou si nou vle pwoteje sante nou tout bon. E nou rive nan fen videyo an, guys. Mèsi paske ou t ap gade videyo sa. Si videyo sa te itil ou, li te enspire w, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote. E si ou poko abone, m ap mande w silvouplè abone ansanm avèk nou. E aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!